M rayi lè nurse yo pran w, yo foure w anndan yon chanm, chanm nan fè frèt. Pito w te chita deyò ap retann doktè a. Ou chita anndan yo pafwa yo fè w chita la menm pou 15, 20 minit. W ap retann yon doktè nan yon fredi pase pòt la fèmen. Sa vle di fredi a rete anndan chanm nan ap toufe w. Pito m te chita deyò a, m pa ta frèt konsa for what man? Ah man. M chita la, m pa renmen ret anndan yon chanm epi tout pòt fèmen m ap gade kat miray non. Bon m fè yon ti kanpe epi m fè sa byen. Èske nou konprann? Èske yon moun nan nou menm jan avè m, lè ke w al nan doktè, tan ou ta chita deyò ap bay blag a moun yo oswa, men yo rele w, yo foure w anndan yon chanm, epi yo fè w ret nan chanm nan menm pou 30, 20, 40 minit. Genlè se paske yo pa vle pale avè w, epi yo pran w yo foure w yon kote dekwa pou w pa poze yo kesyon. M pa konprann anyen menm. Oh man. I'm tired, I'm hungry, I'm stressed, I'm thinking. You know? Oh well, m fin wè yon doktè. So kounye a se dènye doktè a m ap wè la. Epi m gen operasyon pou m al fè. It's not a big deal, but it is operasyon, rele operasyon. Depi yo mete w andò, depi yo andòmi w, se gwo operasyon li ye. So, m pral fè yon kolonaskopi, y ap rele m pou yo ban m apwentman. Oh God. Se pa rans lan. You see? This is a part of life. Gen moun ki lucky yo pa janm gen pou yo vin lopital. Gen moun vire tounen yo lopital. But that's okay. That is okay. Oh well. M frèt. So, dèske m ap pale nan videyo a, m bliye de fredi ak la. Men doktè ap vini.